Hello, hello, hello. Mwen menm m ap mande kòman nou fè sanwont konsa, kòman nou fè manje kaka konsa. Paske mwen di nou sa deja. Lè nou bezwen vin kakaye, pa vin nan koko manman nou. Ok? Pa vin nan koko manman nou. M gen paj mwen. M gen tout dwa m pou m di sa m vle di sou li. Se pou rezon sa ki fè ke m pa al pran paj moun. M pa monte paj moun malgre gen anpil moun ki mete m sou paj yo. M pa monte sou paj moun, paske m bezwen gen dyòl laye m nan pou m ouvè l jan m vle, jan m pi pito. Mwen pran bagay sou on paj, mwen pataje l, n ap vin joure. Kot sa moun pa ka fout di la, gade de kaka. Kot sa moun pa ka di an? Kot fout lajan yo te ranmase pou prizonye yo, kot fout kòb sa? Ou paske w ap veye lòt moun k ap ranmase kòb? Kot sa moun pa ka fout di an gade de kaka, m'en nou monte sou koko manman nou n ap vin joure an. Paj la e fout paj mwen l ye. M gen dwa fout di sa m vle di avè l. Mwen de twa manman chawony, de twa kalanbè k ap vin pèmèt yo vin joure. Mwen Naomi clairvoyante, m pa konprann sa k gen la? Sa k gen la nan koko manman nou la? Sa k gen n ap foure pye nou anndan langyèt manman nou la sou paj mwen an? M fout gen paj mwen avè nou? Sa nou gen la? Sa nou gen n ap foure langyèt nou anndan paj mwen an? Èske m fout gen paj mwen avè nou bann koko santi, bann koko latrin? M gen paj mwen avè nou? Gade de kalanbè, gade de chawony m twouve m. Paj mwen pa fout paj mwen ankò? Men m pa nan kaka sousou avè nou non mwen menm. M pa nan kontak, m pa nan fwote krèk okenn kalanbè sou Facebook lan non. M pa ka fout bay opinyon m, kot fout lajan ou te ranmase pou fucking prizonye yo? Kote yo, m pa bezwen konn si se Natò, si se langèt, si ke se lòt bò, men kòb sa li te ranmase pou prizonye yo, kot fout kòb sa? Pa gen moun ki mande w pou kòb sa. Wè kounye a on lòt moun, Flo Nation ap ranmase kòb pou on moun. Mwen menm gen dwa deside demen maten. Vwa m pike. Vwa m pike timoun. Non pou de vrè. Mwen menm mwen gen dwa deside demen maten. Mwen ta gon moun fyab. Ke m konnen ke on nimewo fyab, kòm yo gentan voye on nimewo doktè pou mwen k ap ranmase kòb anba, m ka deside m di fanatik Midlèn yo ki sou paj sa, bay piti pa chich, cash app mwen 5 dola, 10 dola. M pa bezwen 100, m pa bezwen 50. Pa fè m kaka konsa. Wè paj mwen, m pa konn nan kalanbè okenn paj. Nou bezwen al ranse, al pale kaka, al fout sou paj Blondy Ferdinand. E Blondedy Ferdinand ki konn fwote krèk avè nou. Nou se fout fanatik Blondedy, al fout ranse sou paj Blondedy. Sa se fout paj fanatik Midlèn li ye. Pa fè m kalanbè sa yo. Afè pou nou fout wè paj mwen pou n ap fout vin joure, n ap vin di tèt langyèt, n ap vin, non, pa fè m kaka sa yo. Se Blondy ki konn fwote krèk avè nou. Al ranse a Blondedy. Al joure sou paj Blondedy. Pa fè m kaka sa yo. M fout gen dwa bay opinyon m. Nou tout kalanbè sa k ap fè, k ap fè, k ap fwote krèk a Blondedy. Nou tout te fout vin jwenn mwen sou Facebook lan la. Pa fè m kaka sa. M fout gen paj mwen m pa fout ka bay opinyon m gade kaka. Oh oh. M pa ka di, m pa ka mande kot lajan prizonye yo, m fout konsène. M te fout bay 2 zèdtan m nan live lan. Kot fout lajan prizonye yo? Poukisa ou vin veye Flo Nation k ap ranmase kòb? Poukisa kou Florence a Chassy ap ranmase kòb lan, te gentan gen vòlè? Pou ki rezon? Pou ki rezon? Pou ki rezon? Kou Florence avèk Chassy ap ranmase kòb lan, te gentan oh veye vòlè, veye tèt langèt, veye si. Men ou menm lajan, lajan prizonye yo, sa l fout ye li menm? Sa w fout fè avè l lajan prizonye yo? M pa di anyen, m fout pataje yon bagay sou paj mwen, m bezwen konnen si paj lan e pa fout paj mwen li ye? E pa paj mwen li ye? E menm jan tou, mwen gen ide a, tout moun ap rele m, yo di Mimi ou p ap ranmase kòb? Mwen di a, si se te Pòtoprens, m p ap ba w manti, m t ap gen moun fyab pou resevwa transfè an. Men, Okay, Jeremi, m pa gen moun vrèman. Yo fè yon nimewo yon doktè ban mwen, yo di men doktè sa bay nimewo li. Ok? M di eben ok, demen si Dye ve la m pral clubbing, m pral prepare m la m al clubbing. M sot pot pitit mwen bay m grann yo. M di demen si Dye ve ma jere sa. Wi mwen depi maten tounen dam misyonè, men e pa li menm sèlman k ap ekri, e tout epav li yo k ap ekri sou paj lan. Men sa di m rayi Blonde. M rayi Blonde pou kras kaka k nan kilòt li? M rayi Blonde pou kisa la? Pou kras kaka k nan kilòt li, m rayi Blonde paske l kite mari l l al pran yon ti jèn, m rayi Blonde paske l kraze fwaye l, m rayi Blonde pou kisa? Pou kisa m rayi Blonde nan la? M rayi Blonde paske lè Blonde ouvè janm ni li pa gen krèk, m gon bèl krèk, m pa ta ka rayi Blonde, lè w gade koko Blonde li pa gen krèk ladan l. Nan kisa m rayi Blonde la? Bon menm zen bon bagay m pa menm konprann sa w ekri an menm tou bloke w. Depi m pa konprann sa n ekri an m bloke nou. Pou sa m rayi Blonde la? Pou kras kaka k ap sot nan bounda li, pou pij k ap sot nan bounda l mwen rayi l? Men mwen di nou sa deja, depi m te mèt te byen a moun nan, depi fanatik li vin lave bounda m cheri, m ap pase nou dèyè epi m met moun nan nan plas li, m rache pwèl li byen rache. M ta vle konnen poukisa m rayi Blonde? Èske se pou kras pij ki nan bounda l yo oubyen se pou po l ki pete an m rayi l? E jis sa m ta renmen nou di m poukisa m rayi l? Poukisa m rayi l? Èske se po l ki pete yo ki fè m rayi l? Paske m pa gen po pete. Èske se paske li randi yon fo grimèl kounye a l randi yon blan krèm ki fè m rayi l? M pa bezwen blan krèm. Di m poukisa m rayi l? L ap konyen yon ti jèn, premye moun ki te kòmanse konyen a jèn, se mwen ki te tou. Pandan tout vi m konyen a jèn, mwen m pa m pran granmoun. Poukisa m rayi l? Li pran jèn l ap okipe, men mwen pran yon jèn ki ka ban m degouden. Ki poukisa m rayi l? Di m. Non, poukisa m rayi l? Anvan yon moun pale, piga moun pale de Blondedy. Moun rayi Blondine. Poukisa m rayi l? Èske tout janm li k pete l oblije mete tatou tout sa l ap fè pou l ka lekòl lan? Di se pou ki poukisa m rayi l tonnè? Paske mwen m ka mache toutouni alangyèt mwen blayi la, m pa bezwen met tatou, m pa bezwen met on merd. Di m poukisa m rayi l? Kisa l posede la pou m rayi l? Ke mwen menm avèk tèt mwen k poko koupe an m pa ka posede. Mona bien aimé boul nan gyèt manman w. Koko santi al lave bounda w chawony. M pa fout rele w la kolan gyèt manman w. Koko latrin. Non l pa make sense. Moun pa ka bay opinyon yo. Pa gen kaka konsa. Depi m maten m wè kaka ap voye monte, moun ap voye monte, m pa vou, m pa vou paske m gen afè m m ap regle. Lè m gen afè m m ap regle, m annik ekri sa pou m te ekri epi m epi epi m sòti kò m la. La pa la m. Anpil moun ap rele m, tout fanatik mwen ap ekri m yo di Mimi, ou pap ou pap ramase kòb, m di a se yon ide l ye vre wi, men m pa gon moun fyab. M pa ka ale peyi an gen kidnaping, m pa ka desann, m pa gon moun fyab pou m ta pou m ta pran kòb lan. M pa pral pran angajman, pran kòb epi kòb lan pa rive. Of course! Ou ta ranmase yon 500 ou 1000 dola la, l t ap fè du bien. Men fò w ta bay li avèk yon moun ki fyab. Fò m ta jwenn yon moun ki fyab, okontrè m di m pral rele Anastasia pou m konn si Anastasia gen moun anba. Ok mwen m pa janm nan kaka okenn kalanbè m mèt byen avèw la depi yon fanatik ou vin mankem dega map pase fanatik la dèyè epi m fouye pyem nan langyèt ou e menm jan m toujou di nou tou m pa gen anyen a Fednaelle men nou vin joure m pou Fednaelle m pase nou dèyè m antre nan langyèt Fednaelle m pa gen anyen a Blondedy nou vin joure m pou Blondedy map pase nou dèyè epi map antre nan langyèt Blondedy. M pa konn nan, m pa konn nan fwote krèk ak okenn madivin sou Facebook lan la. Pa fè m kalanbè konsa. Anpil chawony monte paj mwen ap vin joure, ap vin ranse, ap vin pale. Sa se fout paj mwen li ye. M pa gen, m fout gen dwa pou m fout bay opinyon, bann koko santi. Nou tout te fout vin jwenn mwen sou ekran. Nou te fout vin jwenn mwen sou Facebook lan. M te toujou gen dwa m pou m bay opinyon. M gen dwa pa anvi bay opinyon. M gen dwa pa deside bay opinyon. M gen dwa fout okipe pou m bay opinyon. Jiji al dòmi avèk se moman pwopis ou an. Lè moun yo tap lave bounda m anba anba fucking e e pòs lan ou pou pou yo pat mande w si se moman pwopis. Pa fè m kaka konsa. Non non Stephanie Stephania bay vag. Bay vag ma chérie. Non li pa fout li fout deguelas. Ou annik pataje yon bagay, lòt la gentan ap vin ranse, ap vin ranse pil fanatik kaka yo ap vin ranse. Ba nan kalanbè sa yo. Ba nan malpwòpte sa yo. M fout gen dwa bay opinyon m. Kot fout lajan prizonye yo? Ou pa ka gen yon kòb ou ranmase pou prizonye yo. Jiska mentnan nou pa konn konbyen kòb ou te ranmase pou prizonye yo. Jiska mentnan epi sa pa regade nou. Men omwen, avan w vin pale de Florence oubyen Chasty k ap ranmase kòb, ou ta sipoze voye de twa grenn kotèks anba, voye de twa grenn televizyon anba, voye tout sa w te fucking pwomèt yo. Menm lè w te voye, menm lè w te ranmase 200 000 dola, ou te gen dwa pran 10 000 dola sèlman ou voye anba, nou s'en fout. Omwen nou ta di men sa yo te resevwa. Depi janvye pou antre fevriye, nou pa janm tande pale de prizonye yo. Ok? Pa vin di m se moun Florence yo, ok? M pa enbesil, m konn li. Pa fè m kaka konsa talè m bloke w. Si w ekri sou paj mwen ankò m ap fout bloke w. Ok? Pa vin di m se moun Florence, se moun tèt langyèt. Retire non Florence nan dyòl nou. Sa pa gen rapò okenn a Florence. La lè an la, tout moun ki t ap ranse yo la, tout moun ki t ap ranse anba ti tèt bagay lan la, m pa twò te ladann. Bagay poukisa e mwen nap vin joure? E mwen ki te fin vòlè lajan prizonye yo? Ebyen pa chawony yo Sony, on bagay on fanatik mete. On fanatik ki mete, epi kounya menm lòt yo sot kote yo sòti se mwen menm yap vin joure. M annik pataje on bagay poum di konsa ke kot la, on moun ki di kot lajan prizonye yo. Kounya m di humm m panse sèl mwen, e sèl mwen ki te panse a bagay sa wi. M di m panse sèl mwen ki te panse a bagay sa yo wi. Epi m pataje bagay lan, epi tout moun kòmanse ap vin lave bounda m, tout fanatik Blondedy, Samantha Louis, e Nathalie Ferdinand, m pa konprann ki kaka sa yo. E Naomi clairvoyant, e pa de kalanbè, e pa de chawony kap vin site. Men nou sanwont anpil moun Facebook. Nou konn manje kaka hein. Pou nou vin lave bounda m sou paj mwen. Ki mele bounda moun senatè ki te bay paw lan. Ou menm Landy dyòl santi dyòl kaka. Alevwa ou menm la e kaka wap manje la. Alò w plen ti kaka nan men w menm manje w pa ka ba yo manje. Wap vin ouvè dyòl ou la sou Facebook lan. Ap vin di senatè. Ki mele bounda moun se te natò ki te fout bay li. Li te fout bay li pou kisa? Li te fout bay li pou prizonye kolangyèt manman w. Koko santi. Wap vin di e natò sanwont. Manchèt kaka. Lendi dia datò. Manchèt kaka al raboure kaka dyòl ou kolangyèt manman w. Ke te fout natò ke te fout bay natò. Natò te fout bay li pou fout prizonye w kolangyèt manman w. Wap vin di e natò, ki mele bounda moun e natò, kolangyèt manman w koko santi, restavèk, al lave bounda w. Kolangyèt manman w. Mwen menm si m vle m gen dwa deside, depi m ta gen yon moun fyab ki pou ranmase kòb lan, lè m pral fè l nan ka m nan, mwen prè pou m ranmase kòb lan. Mwen prè pou m pran kòb lan nan Zelle avèk Cash App. Men m pa gen moun fyab pou le moman ki fucking Jeremi oubyen ki Okay, m pap ranmase kòb. Ap fout vin jou ap vin fout pèmèt nou vin ranse bann esklav. Pa fout fè m kaka konsa sou tèt kolangyèt paj mwen an la. Bann an kaka sa yo. Pou nou ap fout vin ranse. Al fout ranse. Nou bezwen al ranse al pale kaka dyòl vè nou an. A dyòl pij nou an. A di koko Blondedy. Al fout sou paj Blondedy pou nou ranse. Pa fè m kaka sa yo. Se nou konn ap niche koko Blondedy. Lè koko Blondedy ap bay pij, ap bay dlo santi, se dyòl nou k konn ladann. Al fout niche bounda koko Blondy sou paj li. Pa fout vin pèmèt nou vin ranse avè m sou paj mwen. Oh oh. Gade de kaka, gade de kalanbè. Ebyen restavèk santi sa yo. Gade youn la kap vin di m langèt manman m. Se kwa la? Dyòl kaka. Bann chawony. Pou moun pa ka fout pataje anyen sou paj yo. Tank nou manje kaka a dyòl nou. Se kaka n abitye manje a dyòl nou bann kalanbè. Ya lazil frape wi cheri. Men m pa gen fanmi lazil boubou. Moun ke m gen yo m pa konnen yo. Gade kaka moun pa ka pale. Gade de malpwòpte. Moun pa ka pale. Kòb li te, kòb Blondedy te manje li okipe li pa fè. Non, m pa nan kaka sa yo. M pa nan malpwòpte sa yo. Piga moun pale. Sa k te fout Blondedy a? Blondedy ap, lè l mouri l ap santi menm jan a tout moun. Lè l fout mouri, whatever tout kaka l ap fè, l pa pral a youn. Blondedy menm pa konn kaka menm jan n ap kaka. Piga moun site non Blondedy, piga moun pale de yon bagay ki gen rapò a Blondedy, epi restavèk yo ki t ap vin ranse. Oh oh. Men m pa konn abitye ap rabese moun. M pa renmen feeling rabese moun nan. M pa renmen sa. Men pa foure dwèt nan bounda m. M gen dwa wè yon bagay la, m panse l m pa t janm pale, epi m pataje l. M gen tout dwa pou m pataje l, se sou paj mwen l ye. M gen dwa pataje l. Menm jan m pataje mizik li, menm jan l fè yon kaka, fò m ka foure pye m nan bounda l pou m di l li fè yon kaka. Oh oh. Non e vre Claire, piga moun ouvè dyòl yo pou yo pale. Ou konn sa k enève m nan? Ou konn sa k enève m nan istwa a? Otomatikman, Shassy avèk Florence di ke yo ap ranmase kòb lan, menm kote an te gentan gen fwod. Men antre nou, ou menm kòb ou te ranmase pou prizonye yo pa fwod ditou, pa vre? Kòb ou te ranmase pou prizonye yo, nou pa janm. Ou ranmase kòb la jodi, 2 jou, w al Sendomeng w al fè bounda w. Nou pa janm tande anyen. Tou, on semèn pa pase, stidyo ouvè. Nou pa janm di anyen. 2 mwa pa pase, on lòt stidyo ouvè, stidyo kraze. Stidyo reouvè. On lòt stidyo, nou pa janm di anyen. Men kote lajan Kotex prizonye yo? Nou pa menm bezwen konnen konbyen kòb ou te ranmase. Paske w pa entèlijant jan w di w entèlijant lan. Ou ranmase 200 mil, ou ranmase 500 mil, ou ranmase milyon. Nou pa t bezwen konnen non. Jis ou te pran 10 mil sèlman, ou te pran 3 mil sèlman, ou te pran 7 mil sèlman. Ou achte 10 televizyon pèpè. Deja, gen televizyon entèlijan a 50 dola. Ou achte 10 konsa. Ou achte 2 kès kotèks. Ou achte de twa ti tenten, de twa ti tenten, de twa vye dra. De twa vye dra. De twa vye dra ou achte. De twa vye dra ou achte e pou voye an Ayiti la epi lavi è bèl wi. Lavi è bèl wi nou gentan di ah bravo bravo queen nan queen nan wi mèt queen nan wi epi lapè. Men kote sa. Mwen mwen di nou sa deja avan nou wè Florence kap vòlè oubyen yon lòt kap vòlè panse a nou menm avan. Panse a nou menm avan. Ou panse pa gen konbyen moun la ki ap mande m pou yo cash app mwen? Ou panse pa gen konbyen moun la k ap mande m pou yo cash app mwen? M di yo ki bò? Pou ki sa? Pou ki rezon? Pou ki rezon? M pa gon moun la, m pa pral pran kòb nan men moun. M pa gen kòb, m pa pral pran kòb nan men moun. Ey la Jezi. Oh, gade tout lè sa, waw. M pa pral pran kòb nan men moun pou m pa konn bay kiyès m pral bay li. Paske otomatikman kòb lan pa rive, yo pral di se Midlèn ki vòlè l. Yo pral di se Midlèn ki vòlè l. Mwen m pap asepte non vòlè an. M pap asepte non vòlè an mwen menm. M pap asepte bouzen an. Bon menm non bouzen an m pap pran kounya. E m gen 3 zan avèk konnen ke mwen konn konbyen fwa m jere sa. Non pa fè m kaka konsa. Paj sa se paj mwen li ye. Pa fè m malpwòpte konsa. Pa fè m sa. Nou enpe kaka santi, k ap manje kaka, anpil nan nou la n ap dòmi devan pòt kay moun, ki di nan Chili, ki di Ayiti, ki di Sendomeng, ki di nan Amerika. Epi pandan se tan ke n ap vin pran pòz nou, achte figi moun, ki pa menm fout rekonèt nou menm. Men m pa nan kaka okenn kalanbè. Li te mèt te wadèvè moun nan. Depi ke, depi ke on moun, on moun, ou vin joure m pou wadèvè malpwòpte ki sou Facebook, m ap pase w depi m antre malpwòpte m fwe pye m nan bounda l. M bwè ti dlo. Tony di m bwè ti dlo. Woy. Tony, m pa fout gen dlo. Ou konprann sa m vle di nou an? Mwen menm dyòl mwen pou mwen, pa gen moun. Menm lè w t ap ban m lajan, menm lè w t ap ban m milyon, lè dyòl mwen vle ouvè an, li ouvè. Ou konn poukisa? M gon paspò nan bounda m. E m di nou sa, m antre Kanada tou kanadyèn. M pa vle di ke m pa t antre Kanada, se pa gason ki fè m antre, ni e pa fous fo viza m t antre. E manman m ki te griye koko l li te fè m antre. Ok e bagay nou wè depi lèm fin sou Facebook lan la m toujou ap onore manmanm se pa 20 ans plita map di nou men manmanm map achte manman bò lari se manmanm Se manman m ki fè m antre. A di m pa ka rete avèk okenn salòp fouk sal sou Facebook. M ka byen a nenpòt chyen sou Facebook, men m pa kapab. Ok fine, peyi an gen pwoblèm, whatever nou natiralize, nou tout se Ayisyen, mwen dakò. Men okontrè, si entèl ap ranmase kòb, bon, fanatik Blondinator, Blondilangrèk, whatever, fouk sal, whatever fanatik yo, m pral ranmase kòb la, fanatik pa m yo ann Fanatik ou yo gen dwa pa fè w konfyans. Fanatik ou yo gen dwa pa fè w konfyans. Men omwen, kite nou jwi Florence silteplè. Nou ta renmen konn si dwèt Florence long. Kite nou. Nou ta renmen wè ki kote Florence rive. Nan visye pa l lan ki kote l rive. Nou ta renmen wè kote dwèt Florence rive. La lanati ap pase Florence eprèv. Ok. N ap pase Florence eprèv la. L ap ramase kòb lan. Nou gentan wè konbyen kòb li poste. Li gentan depase 2000 dola la daprè mwen menm nan sa l poste yo. Kite nou wè l. Kite nou wè ti kòm ki kote chemen Florence la ap rive. Nou menm nou konn paw lan deja. Nou konn paw lan deja. Kòb janvye an nou pa janm wè l epi nou pap janm wè l. Nou gentan konn sa l ye deja. Paske w pa janm vin sou sa avè nou. Men ki pa yon pwoblèm. Ok? Ki pa yon pwoblèm. Men omwen, kite ti Flo ranmase ti pa l lan. Deja e fanatik Flo k ap bay. Menm jan ou di, kokorat ou yo di konsa ke se Blondinator ki te bay, gen anpil moun ki te bay pat pou Blondinator. Mwen m konn fanmi m ki te bay, m konn zanmi m ki te bay, m di kolangèt manman w. Bon m gen yon moun l al bay 1000 dola, m lave bounda l, m di kolangèt manman w. Li di oh Midou, m di w bay 1000 dola. Ou ta bay 100? M di tonnè kraze m m ap fout pran kat la non. M fout pran kat la, m fout sòti 500 dola pou tèt pa m. Sony gate bagay la nèt. Ki siksè la ou ka di m? Siksè kisa lal fè la? Di m ki siksè? Ki siksè grimèl lan fè la? M ka di w lè w ap di grimèl retire dyòl ou la. Se yon blan krèm. On moun ki gen 17 koulè. Men grimèl. Ki grimèl li ye la silvouplè? Grimèl po pete, ki grimèl li ye? Ou wè tout fouk mwen gen tatou? Ki grimèl li ye? Ki siksè li ye la? Michael Gracia koko santi anndan vè anndan rat santi ti visye ti grangou chawony ki siksè li ye la dim non ki siksè pou ouvè yon studio nan sendomeng li pa ou pa bezwen 3000 dola non pou ouvè yon studio koko santi pou ouvè yon studio nan sendomeng ou pa bezwen 3000 dola pou ouvèl kolangyèt manmanw m pa epav m gen 5 pitit pou m edike canada m pa ka al chita sendomeng pou m fèl. Ki siksè li ye la dim non. Kisa yon moun kisa grimèl ou an fè ke lòt moun pa ka fè la? Li al nan syèl? M konnen sèl nan syèl moun pou sèl sa tout moun ta renmen ale ki pap kap posib. Ki siksè li ye la? Lèl mouri siksè li yo li pral antre avè yo nan sèkèy lan dim non. Eta m wè grimèl ou an la sil pran nenpòt ti korona la lap tou ale. Di ki m siksè. M ap pale alwa nan tèt grimèl nou an pou nou. Bann ipokrit. Di m ki siksè l fè. Anyways. M pa fanatik pyès moun. M renmen tout moun. M apresye tout moun. Men kite Florence pou nou. Nou ta renmen wè kote siksè Florence ap rive a dwèt long pa l. Ok Florence ap ranmase kòb, fanatik Midlène Lubin yo al ankouraje Florence. Shassy ap ranmase kòb, fanatik Midlène Lubin yo, m pap ranmase kòb vi ke gentan gen 2 moun kap fèl sou Facebook lan la ke m apresye anpil ke m renmen, alò al ankouraje Shassy, Shassy gen plis kontak pase m, li ka jwenn plis moun pase m, l abitye al jwe nan tout peyi an, men m pa atis k al jwe, sa vle di ke al ankouraje Shassy pou mwen timoun. M konn Shassy trè byen, al ankouraje Florence mwen, m rankontre Florence 2 fwa nan vi m, e m te se ta se te toujou agreyab pou m te kanpe pale a Florence pou nou diskite pandan dè minit. Sa vle di ke al ankouraje Florence. Nou menm ki sou paj lan la, dezole m pap ranmase kòb, paske m pa gon moun fyab pou m bay kòb lan. Men ou menm ou vle bay kòb, al ankouraje Flo, al ankouraje Shassy. Please. Men men m pap pran angajman kòb lan paske m pa gen moun ki pou kenbe kòb lan. Sa vle di ke m pap pran angajman kòb. Non, Ou pa ka vin ap vin joure moun. Mwen di nou sa, sou tèt ti paj mwen la, m pa nan kaka avè nou. Sou tèt ti paj mwen, mi. Kraze biznis la. M ap fout kraze l menm. 2000 pou m ta pran Mimi anraje twòp. Non, mwen di w, m si ke lè m te voye je m nan, m si ke l te gentan ranmase yon 2000 dola. M ap li kòmantè timoun. Ban m di w ti bagay Fara restavèk, Marcelus Fara koko santi, pa gen bagay zanmi. Wè zanmi, pa gen bagay zanmi pou fanatik w ap vin manke m dega. Nou konnen m se zanmi Blondedy m pataje yon bagay epi n ap vin joure m. Ebyen n ap sezi wè sa. M ap pase nou dèyè epi m ap foure pye m nan langyèt santi Blondedy. M pa nan kaka okenn kalanbè e m toujou di nou sa. Otomatikman m di yon bagay nou vin joure m pou yon fanatik, nou se fanatik krezi. Nou vin joure mwen, m ap pase nou dèyè epi m ap antre pye m nan langyèt moun nou vin joure m pou li an. E sèl bagay m pa tolere. Paske w wè dyòl mwen, m gen tout dwa m pou m bay avi m menm jan a tout moun. M gen dwa pa deside m ap pataje tout kalanbè moun ki mouri sou paj mwen. Sa se mwen menm. M pa pral fè ti sousou nou fout gen atan. Poukisa m pral pataje malpwòpte ke m ap gade sou yo moun ki mouri? E nou menm tou nou fout gen Facebook nou, nou pa fout wè moun k ap mouri yo. Poukisa m fout bezwen pataje yo la? M ap pataje yon bagay ki enpòtan. M ta gon nimewo doktè la yo ban mwen la map lage map di bon m pa responsab men yo fèm konnen doktè sa pran mase kòb al verifye moun ki vle bay kòb men m pa pral pede ap pataje tout kaka enfòmasyon e pou kisa li a e fout misyonè m ye sa m pral pataje an la le mal est déjà fait sa pou k te di an m di l deja priyè pou m te fè an m fè l deja M pa nan bezwen pataje, m pa pral bay yon dola, pou sa m pral fucking pataje an. Sèl sa pou m ta fè, pou m ta ranmase kòb lan, pou mwen menm mwen ta desann Ayiti a kòb lan. Tan pa menm jan a tranblemanntè an. Tan pa menm jan a tranblemanntè an. Lè te gen tranblemanntè, wi. Peyi an te an sekirite. Sony pa vle nou. Sony pa vle nou pale. Nou pale de kòb lan. Sony pa vle. Sony pa vle nou pale de kòb lan timoun. Anyways, Flo poko vòlè lajan sou Facebook lan. Non Flo poko site nan moun kap vòlè kòb. Non Chasty poko site nan moun kap vòlè kòb. M poko tande sa nan zòrèy mwen. Ann kite ti bebe sa yo grandi, ok? Ok, ann kite ti tonton, ann kite ti bebe sa yo grandi, dayè e timoun timoun sa yo ye, ok? Devanm, devan Blondedy, se de zanfan. Kite ti zanfan yo fè ti afè yo, ok? Kite ti zanfan yo fè ti afè yo, kite ti zanfan yo ranmase ti kòb nan men ti zanmi yo, se de ti zanfan. Mwen menm se vye granmoun mwen ye, Blondine son lòt granmoun ankò. Sa vle di ke ann kite ti zanfan yo ranmase kòb. Dayè ti zanfan yo, ti zanfan se inosan, se ti lèzanj. Ann kite ti lèzanj yo ramase kòb pou moun mouri yo, pou moun ki malad yo, pou timoun yo, pou yo achte ti pen, pou yo achte ti kafe, pou yo achte bagay pou bay moun yo manje. Alò, si ou menm ou pa sou sa, pa sou sa. M pa pè. Dada m pa pè, m ka jere ti sa a. Ouvè koko pou lòt. Ti kidi foulay, m pa ka ri tande. M pa pè sa. M pa pè sa. Oh Anastasia, bon, Anastasia ap ranmase kòb, alò, al ankouraje Anastasia. Sorry, m pa t gentan wè Anastasia. Al ankouraje Anastasia, ok? Anastasia, wi, m te di m ta pral rele Anastasia. Si m ta ramase kòb sou paj mwen an, m ap mande pou, m te di e sa, m te di okòmansman, m di, m pral mande rele Anastasia pou m konnen ke si l gen moun fyab, si m ta ramase yon kòb, m ap ba li li, m ap voye l sou kont li pou l bay, pou l bay pou mwen. E sa m te mete nan tèt mwen, ok? M te mete sa nan tèt mwen, se dabitid lè m ap ramase kòb, m toujou travay avèk Anastasia. Tu es arrivée, ma chérie? Non, m poko vini non. M t ap tann ou rele m. Men m ap vini kounya. Ok. M ap vini kounya. Ou konprann sa m vle di nou an, timoun? Ou konprann sa m vle di nou an? Veye non. Ah, l ap di l gen kòb konsa. Poukisa l pa fè w lopital? Non, l ap fè estidyo. M p ap kouri avèk okenn moun. M ap kouri a moun. M ap kouri a moun ki vin derespekte m. Jimmy Caleb, poukisa m bloke w? M wè m sot bloke w la. Poukisa se pa mwen ki bloke w, yon moun bloke w. Poukisa yo bloke w sou paj lan? M wè yo bloke w sou paj lan, Jimmy Caleb. Why yo bloke w? Sa w di? M pa gen gede, m jis pa renmen moun ap vin foure pye m nan bounda m. Kouz, Maritza. M poko konnen, m pral pale Anastasia avan. M pral pale avèk Anastasia avan. M pap pran desizyon sa san Anastasia. M ap li kòmantè timoun, kite m li kòmantè m bloke de twa epav. Kouz, ou la? Claire, ou la? Konn kòman m fè konnen se ou kouz? Zozo an m wè an. M raple paj sa lè m wè zozo an. Non, m pap kouri a pèsòn. M pa nan kan. Sa w ap vin di m mande Chasi, mande kòb 10 li ye la. Al mande Chasi ou menm. Non, si ke nou vle bay kòb, nou ka bay Anastasia. Si ke nou vle bay kòb. 37 an, kiyès sa Blondedy? Se bon pou mwen. 37 an Blondedy sa pap janm monte mezanmi. Gade yon zen. Mezanmi, Blondedy se yon moun ki ta sipoze nan 45 an la alèz wi Jezi. Lè m te konn ap gade Blondedy, m potko menm gen rèv pou m ta kanpe devan yon kamera. E lè sa, men lajè chay pòy Blondedy, Blondedy te gentan nan bi ap gouye sou zozo. Blondedy te gentan ap gouye sou zozo konvenableman. E fè Paul Henry te dezapwouve l. Paul Henry te di alepòk e 24 an Blondedy te genyen wi timoun. Paul Henry te di e 24 an wi atis lan te genyen. 24 an atis lan te genyen. Alepòk. Ki epòk li te ye silvouplè? 2003. Kalkile 2003 a no jou. Adisyone l a 24 an. Na wè konbyen ki laj Blondedy. Na di m si Blondedy e 37 an li gen. 2003, 2003 a no jou. A kaka jera. Alepòk 2003, ki laj m te gen la Jezi? 2001, m te gen 19 an, 2002, m te gen 20 an, m te gen 21 an lè m te konn ap gad Blondedy. 21 an. Jounen jodi a la m gen 39 an, m pral gen 40 an sou tèt mwen. Waw! Sa vle di sèl mwen ki granmoun, pa vre? Men lòt moun yo menm nan depi yo gen 25 an oubyen yo fin griyen koko yo fè premye pitit yo epi koko yo tou rete la. Menm jan w wè koko yo te ouvè, koko yo vin fèmen an, epi laj lan tou bloke. Gèt manman m. Kaka jera. Nou t ap ri m. Bon, m pa gen pwoblèm avè nou. M bay anpil doulou la. Nou di nou gen 37 an, nou gen 33, nou gen 32. Pa bliye le pèp. Pa bliye, moun sa yo vini sou fo papye. Pa bliye, moun sa yo vini sou fo viza. Sa vle di ke, gon kote m konprann nou, paske m yon moun ki trè entèlijant mwen ye. M konprann nou, m konprann nou gon kote, paske la plupart du tan nou vini sou fo papye, se koko nou k mennen nou, se po devan nou k mennen nou, sa vle di ke nou vini, oh oh, gade de krèk, mari m ekri mwen, ah, li te di m li pral sòti, tann mwen timoun, mari m ekri m. Kounya ke djòl santi kal di l map joure sou Facebook lan wi. Chawony sa yo tank yo sou moun. I know. Yo gentan di salopri a map joure. Oh my God. Lè je pe moun sou moun. Bon lè nap di l map joure sa sa rapòte nou. Lap ba nou plis ke. Lap manje koko nou. Gade pe moun mesye. Yo gentan al di lòt la map joure. Oh my God. Yo t al di lòt la m ap joure sou Facebook. Eben, se sa. Fi a ta sipoze gen 46 an, men lojikman, se yon moun ki te vini sou fo papye, lojikman pou mwen. Alò, se toutafè nòmal, li gen 37 an. Pa fache si l di nou li gen 37 an. 37 an lojik, sou papye ameriken li. Li gen 37 an, fine. M pa gen pwoblèm ak sa. M konprann game nan. Mwen menm, manman m ki te antre m, wi. E pa tout moun ki gen chans sa cheri. Ok. Se manman m ki te antre m Canada, wi, avèk yon paspò blan. Mwen manman m nan sòt li menm. Li fout pran paspò lè l al dèyè nouvo paspò ble an. Li fout remèt paspò blan. M pa remèt paspò m yo kòm m gen yon pil paspò lakay mwen. M fout kenbe tout afè m. E m mande yo, wè jan lè te gen kowona, y ap premye paspò timoun yo, m di, je peux-tu les avoir, s'il te plaît? M di, mesye an voye paspò m ban mwen. Mais là, madame, on va le mettre en récupération. M di, non, monsieur, je le veux comme souvenir. E si w te ka jwenn ti paspò blan m nan tou, l t ap fè m du bien aprè 27 ans au Québec. Non, nou fout twò sousou. Nou fout twò manjèt kaka. Mwen mwen di nou sa. Wè pou dyòl mwen, m ap lave bounda whatever moun nan k vin anfas mwen pou dyòl mwen. Pase dyòl mwen rele dyòl mwen. Mwen n ap vin fè dyòlè pou moun, anpil nan nou n ap vin fè dyòlè, oh entèl gen si, entèl gen sa, entèl gen tèk ti bèk. Lè moun nan prale, l pa pral avè l. Nou janm konn wè moun ale avèk gwo studio? Nou janm konn wè moun ale a milyon? Apa gen de peyi an Afrik, an Arab ki do mete lajan, ki menm met machin menm nan tou. Men Ayisyen gen, m pa konnen l non mwen menm. M pa konnen l non. Valè moun la m konnen k malad. M konnen yon dam la ki milyonè, yon italyèn, e kansè, kansè dizo l genyen wi. Kansè dizo l genyen. Kansè dizo l genyen. Kansè dizo. A di pa gen rekiperasyon pou li menm. Pandan se ke fi sa tèlman gen lajan italyen sa, men gwosè pil blòk li genyen, m ap gade m di oh my God. Mèsi Seyè m pòv. Paske w ban m lasante. Ou ban m yon sante ke lajan pa ka achte. Pitit mwen an sante. M poko janm konnen m gon pitit k al dòmi nan lopital. Apa lè yo fèt oubyen yo gon ti grip oubyen m gon ti kapris. Apa Terence ki te fè operasyon sou 9 mwa nan zòrèy, apa sa m pa janm gen bagay konsa lakay mwen. Gawens te gen, te fè on nwit lopital epi that's it. M pa janm gen bagay konsa, m di Bondye mèsi ou beni m, paske lajan pa ka achte lasante. Mwen m son fanm rich, epi m gen bèl po, excuse moi pardon, m gen bèl koulè, excuse moi pardon, m pa bezwen ap met tattoo nan tout fouk mwen pou moun, pou moun, non pa fè m kaka konsa, m fout rich, mwen rich, comme dirait Rachel samedi, mwen fout rich, uh uh, uh uh. Man, rich, rich pa vle di sèlman pou gen, pou gen de twa byen materyèl cheri. Se lasante, bèl po. Lè w rive yon kote w anvi gade m cheri. Lè w wè m nan lari w anvi gade m, w anvi pran foto. Ke w renmen m ke w pa renmen m. Mwen m ap mache nan moman nan Montréal la la, gen anpil moun ki pa t renmen m. Lè yo wè m yo di shit, koulè w bèl Midou m vle fè yon foto avè w. E pa w pi bèl, e pa kò w pi blanch. Gen anpil moun ki panse m te konn met filtè. M pa met filtè. M wè m antre san perik. M antre san perik vin ranse avè nou. M fè tout sa m vle san perik avè nou. M pap bloke nou, n ap sezi wè sa. M ap bloke nou avèk jwa. Anyways, djòl mwen pou mwen. M ka di sa m vle sou paj mwen. Ou menm ou gen paj Facebook pa w, se al pale sou paj Facebook pa w. Lè sa, lè nenpòt moun ap pale de Midlène Lubin sou paj Facebook pa yo, ou pap janm wè m al joure yo. Jimmy, tant d'autres ap pale, ou pa janm wè m antre nan live yo m al joure yo. Paske paj pa yo pou yo, yo ka al joure jan yo vle. Yo ka di sa yo vle. Men paj sa se paj pa m tou. M ka di sa m vle. M pa dwe pè ke se swa. M ka di sa m vle. M pa asepte moun ap vin joure, ap vin ranse. M pa gen dwa pataje sa m pataje an. Gade de kaka. E nou k peye entènèt mwen pou mwen. Bil telefòn mwen k vin la konbyen dola. Se nou k peye l. M pa di koute m koute m prale nan tout ransay sa. Polis ki dèyè m la. Mezanmi, kò m grate m. Mwen polisye kò m grate m. Mwen se yon polisye ki dèyè m nan kò m grate m Jezi wi kò m grate. Yon polisye ki dèyè m nan. M antre devan l floup. San m pa fè angle mò. M pa bloke okenn moun pa mistake. Non m pa nan sere laj sou nèt la paske se manman m ki te fè m antre. E pa konyen m t al konyen a mesye marye oubyen a mari moun. Ooh Jezi m pa gen dwa fè. Polisye sa menm menm nan fout fè m ap fè plis wout menn. Al fout lakay ou! Oh oh pa fout gen madanm. M t ap annik fè yon ti bagay pip pip la m rive kote m pral lan kounya l oblije fè m fè yon pil makak. Al fout lakay ou epav. Depi maten grenn ou si dèyè yon volan. Oh oh epav. Fout polisye bò isi yo fout epav konsa w p ap itil moun yon mèd. Ap fout mache dèyè machin moun. Èske w wè? Fè m pèdi 5 minit. Cheri, si w vle bay, si nou vle bay yon kòb, kontakte Anastasia. M pral pataje paj Anastasia a pou nou. Nou ka bay Anastasia. Konsa tou w ka al bay Florence li. Ou ka bay Chassy li. Ok? Paske kòb la pa bezwen ap sòti tikal, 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 tikal. Li ka sòti yon sèl kote tou. Li pa oblije ap sòti tikal, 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 tikal. M ap pran tikè la. Ok. Sa vle di ke li ka sòti plizyè kote. Li pa bezwen sòti agoch adwat. Ou gon kont ki deja ouvè nan men Florence, al bay Florence li. Gen youn ki deja ouvè nan men Chassy, al bay Chassy l, ok? Nou ka al bay Chassy l tou. Nou pa oblije, Midlène pa oblije fè. Midlène pa oblije fè, ok? Midlène pa oblije fè. Ok? Pandan n ap di konsa, oh, gad sa k ap pase, moun pa gen dwa joure. Wè nou pa met tèt nou ansanm. E bon lè pou nou ta pale. Oh, timoun fanatik mwen yo, ann fè yon sèl kont. Ann al bay Florence sipò. Wè nou pa ka fè sa. Non, fò n ap met divizyon. Fò n ap mete divizyon, fè ti dife volan. Non, bagay sa yo pase. Nan Ayiti p ap janm chanje. L ap toujou rete nan jan w wè l ye la, nan eta l ye la. E l ap vin pi mal de ane a ane. Ok? Sa vle di ke why nou oblije ap chofe dife, ap vin di plen vòlè. Non, otomatikman ou te ekri l, ou te gentan konnen ke sa Florence yo ta pral afilye w, sa Chassy yo ta pral afilye w, oubyen a Rutshelle yo ta pral afilye w. Tout moun yo konnen ke w pa nan sèk yo, sa avè l yo ta pral afilye w. Otomatik. Ke w te vle panse l, ke w pa t vle panse l. Ok? Sa vle di yo te gentan konnen sa avè l yo ta pral afilye w. Niva ponpe al lave bounda w depi maten koko santi la ou pa menm lave vre bounda w epi pa bliye prije sitwon a vinèg nan dlo an mete yon ti mete 2 bouchon vinèg nan dlo pral lave bounda w la depi maten w pa lave bounda w. Merci Nadine. Li fè 5 an malad laj li pa monte. Blondie gen 47 an menm jan ak manmi. Menm jan ak manmi m period. Ou sa li te di depi fi an ka pran zozo li gen 18 an. Yo sot pote plent pou mwen ki rele langyèt mwen. Blondine, m te bezwen krèm. M pa t fwote krèk a Blondine non. Blondine te griyen koko m, li foure dwèt nan koko m, li pran 3000 dola sou tèt krèm mwen an. Sa vle di ke m pa t gen ti zanmi, pa t gen fwote krèk. Sa vle di menm jan lòt moun te bezwen 40 krèm, li te ba yo, li te ba yo krèm pou 3000 dola. Sa vle di ke Blondine pa t fè rabè pou mwen. Li pa t di m l ap voye krèm nan, m a vin peye l aprè non. Se 3000 dola m te depanse sou kont li. Men pil krèm yo la, m vann youn menm. Megan di 46 an l gen. Pase mwen lè m te timoun men kounya m gentan gen 27 an. Yeah, lè w vini sou fo papye, ou wè lè la, yo vini yo fè w antre la sou papye ti sè m nan la epi baw. Ou gen 30 an, pandan se 40 an w genyen. Maritza di depi tou piti m ap gade. Men Maritza m gen 1 an anplis ou kouz, se sur. Yeah, 2003 nou te gen 23 zan, 22 zan lè nou t ap gade Blondedy. Alò Blondedy pa ka di m te pi gran pase l, Blondedy ki te pi byen vini pase sa, gade de langyèt. Pou jan Blondedy t ap pran lang avèk Paul Henry la. Mwen menm nan laj sa menm lang m pa t konn pran non. Gade yon zen. Ah, se kwa la Esther? Al lave bounda w. Esther, al la retire kilòt sal ki sou an, l santi. M pa t ankenn te bezwen pyès moun. M pa t ankenn te bezwen pyès moun, Lili. Wè m bloke w pou frekan. M pa t ankenn te bezwen Blonde. M pa gen anyen a Blondedy. M toujou di nou sa. Depi nou menm yon fanatik, nou kite ran nou, nou kite limit nou. Nou vin joure m sou paj mwen, sou sa m poste, pou moun nou vin joure m nan, m ap pase nou dèyè epi m antre pye m nan langyèt moun nan. Pase nou tout gen istwa pa nou sou Facebook lan la. Menm lè se men rat lan nou toujou wè, men nou tout gen istwa nou sou Facebook lan. Mwen m pa nan kaka okenn ka, okenn malpwòpte fanatik. E menm jan tou, m pa t konn fan Fednaelle, m pa gen anyen a Fednaelle, m p ap janm gen anyen a Fednaelle. Mwen fè yon TikTok avèk vwa Fednaelle, nou vin ranse avè m, vin pèmèt nou avè m, sa m fè, m fout pase nou dèyè, m fwe pye m nan bounda Fednaelle. Se konsa l ye. Lwa pa m nan se konsa l ye. Whatever fanatik moun nan vin joure m, m ap pase nou dèyè epi m ap antre nan langyèt moun nou vin joure m nan. M pa gen anyen a Blondedy. Men, pa vin joure m pou li. E menm jan tou, yon fanatik Florence vin joure m, m ap pase l dèyè m antre pye m nan bounda Florence. That's it. E lwa pa m nan mwen menm. Mwen te gen 8 an mezanmi film sa soti. Ki laj ou kounya? Stacy ki laj ou kounya? Ki laj ou kounya? M te gen, m te fèt, m fèt an 81. Kalkile an 2003, ki laj mwen te genyen? Si m kalkile l vit vit la, m kwè m te nan 22, 23 zan. Si m kalkile l vit vit. Ok, m te nan 22, 23 zan, vit vit, san yon kalkil mantal rapid. A di, èske se an septanm, èske se an janvye, I don't know. Si se an janvye l te, m te konn gad fim nan, m te gen 22. Si se an septanm, m te gen 23. Ok? Sa vle di ke, pa poze m kesyon. Fè dat, dat, dat la, n ap wè ki laj mwen gen kounya. Yo pa ka touye m cheri. Virginette, yo pa ka touye m. Yo pa konn kòman m te fèt. Blondie pataje live lan. M pa ka ri. Tan mye l pataje l, omwen l ap tande l. Paske mwen menm mwen di nou sa deja, m byen kontan l pataje l, si se vre l pataje l tan mye. Paske non, fò nou sispann sa tou. Yo, moun, tout moun gen dwa esprime yo. Se yon bagay trè senp. Kot, yon moun ekri, kote lajan prizonye yo. Mwen di, oh, m panse se sèl mwen ki te panse sa, wi, bon m pataje l. Klè, Naomi klèvwayan, tèt langèt, koko santi agoch, pil trip vid ap vin joure m. Men m pa konprann. M pa gen dyòl mwen sou Facebook lan tou pou m pale? M pa gen dyòl mwen pou m pale tou? La belle Sacha Paul al lave bounda w, koko santi, koko vè, koko mouch. Al lave trip vid ou chawony. Ok men mwen di nou sa deja whatever moun nan depi ke depi ke depi ke nou vini nou nou vin ranse avèm pou pou whatever atis Facebook lan map plen mounda nou. Wi, n ap pale de kòb prizonye, yo kite kòb prizonye a, se nan bounda a laj fi a yo rete. Bon, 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 m ale tande, m al regle biznis mwen. Se m pral clubbing! M pa ka. kriye ankò. M fè jounen m ap kriye pou moun Ayiti. Kounye a se clubbing li ye tonton. M pral mete m tou limen m al centre-ville la. 20 an ou te. Mwen menm m pa t gen 20 an non. 2003 m pa t gen 20 an. M pa t gen 20 an. 2020, 2001 m te gen 19 an. M pa t gen 20 an. M raple m 2001 m byen paske se yon ane m p ap janm bliye. Non, tout moun ka vòlè sou Facebook lan. Tout moun ka vòlè sou Facebook, kite yon lòt vòlè ou fin pran. M te dwe rete nan laj mwen, hein. Pitit oh! Manman mwen la l merite prizon. Moun k ap met so sou Batistè yo, moun k ap met so sou Batistè, parenn mwen, parenn mwen, parenn mwen, parenn mwen, parenn mwen k ap met so. Lè m rive m di manman, ah! Parenn mwen ap met so sou Batistè, ou pral fè paspò. Manman m di men non te nan gentan anbasad bilèt depi lè m gen 5 an nan m anbasad Kanada timoun. Manman m di ou bezwen fè yo arete m. Manman m di depi a 5 an nou anndan yon anbasad. Depi a 5 an ou anndan yon anbasad, ki kote? Ki kote m ta pral chanje non la? Se yon dosye a swiv li te ye. Manman m di depi a 5 an, ou pa wè ki paspò w antre, kote m fè citizen mwen tou kanadyen menm kote a, depi a 5 an wi. Non nan bagay. Mwen menm pa gen Bondye sou Facebook lan la. Pa gen Bondye sou Facebook lan. Mwen mwen di nou sa. Pa gen Bondye k sou Facebook lan pou mwen. Mwen m ap plen bounda w. Ou pa konn biznis mwen, m pa t konn pale avè w nan telefòn, m pa t konn esplike w pwoblèm m ap sipòte, ou pa t konn esplike m pwoblèm. M ap plen bounda w. M ap plen bounda w. M ap plen bounda nou. La belle Sheila Paul, ou lave bounda w deja? Ay pouki blonde kaka li pou n manje l lan. Pouki nou pa manje blonde? Restavèk, chawony. Al lave bounda w. Ou kwè Blondine konnen w? Blondine konnen w? Li konn voye 20 dola ba ou? Nadine Wilson, Wisman, al lave bounda w non chawony, koko santi, ap vin di sa fè w mal pou jan Blondine travay di m ap joure l. Boul langyèt manman w, lè lòt moun yo ap lave bounda l sa pa konn fè w mal koko santi, w pa al lave bounda w. W pa al lave bounda w. Ou pa lave bounda w ap vin di sa fè w mal. Sa fè w mal nan kisa koko santi. Ou tou grangou la menm yon plat fritay ou pa ka al manje. W ap manje ayiti nan kaka w ap manje, nan bwat poubèl w ap manje. Ap vin di sa fè w mal. Ou te wè m te monte la pou m te joure Blondedy? Ou te wè m te monte la pou m te joure Blondedy? Malpwòpte fanatik yo vin anba live m ap vin di m kaka pou m te rete konsa. M konn fwote krèk a Blondedy. M pa ta ka fwote krèk a Blondedy paske krèk Blondedy pa gen krèk. M te wè koko Blondedy ki t ap pwomne lè Ralph te distribiye koko Blondedy. M plen koko Blondedy sou e nan bakòp mwen. Blondedy pa gen krèk. M pa t ap janm ka fwote krèk a Blondedy. Pe m renmen bèl krèk paske mwen m fò krèk la koko on ti gigit on timoun 9 mwa. Ou wè longè krèk mwen, kounya m ta pral fè twòp efò vin fè abse leve nan koko m, pou m ap redi fè kò krèk mwen bande pou m kreke Blondedy. Nan ki rapò w ap vin pale m la? Ki rapò w ap vin pale m? Poukisa m rayi Blondedy la? Men m pa rayi pès moun. Mwen mwen di nou sa deja, pa vin anba live mwen, pa vin anba pòs mwen pou vin pale kaka. Paske m ap pase nou dèyè epi m kreke moun nan nan plas nou. Al bay Flo paske l pral desann nan semèn nan okay. Oh, bon nouvèl. Al, nou menm ki vle pataje kòb nou, pote l bay Flo paske Flo ap desann Jeremi avèk Okay. Sa son bòn nouvèl. Sa son bòn nouvèl. Epi live sa si nou bezwen li, al pran l sou YouTube. Bann kolangèt manman nou. Se yon live ki pral sou YouTube li ye. Bann chawony. Bann pil kaka. Live sa yo, lè yo gen gou konsa, m pa fout kite yo. M pa fout kite yo sou Facebook. Bann chawony, bann koko santi. Bann lafyantan. M pran kle m. Al fout chèche live lan sou YouTube. Nou fout bezwen regade l ankò. Al fout chèche l nan koko mwen nan YouTube. Blondedy. Wi, m pa pran nimewo apatman nou. An nou zen.